ye? Mwen retounen pou nou avèk yon lòt ti videyo. Pa bliye abòne, pa bliye like, pa bliye share videyo an. Nou ka wè gen kèk jou nou pa wè mwen, m gen anpil sipriz k ap vini pou nou. Mwen yon ti jan okipe, men mwen la, mwen la, mwen la. Ti videyo jodi an, se te yon kesyon avèk repons. Nou ka wè m la toutan, nou pa vrèman konn de bagay de mwen menm. So, jodi an mwen chwazi pou m reponn nou kèk kesyon nou te poze mwen nan yon ti videyo m te fè. M te mete sou entènèt lan pou nou poze m kesyon. M kwè sa gen kèk mwa de sela. M pa t vrèman gentan reponn. But jodi an, m pral reponn kesyon yo pou nou. Kesyon, youn nan kesyon yo se ki bon non mwen. Bon non mwen pa, non mwen se pa Fleur Haitian li ye. Bon non mwen se Fleurize, Fleurize. But m prefere moun rele m Flower oubyen Fleur. Paske gen anpil moun, sitou m ap viv nan yon peyi ki gen anpil imigran ladan li, gen anpil lòt nasyon, gen anpil, you know, gen anpil lòt bagay. So, lè m di yon moun men non mwen, mwen rele Fleurize, yo pa ka pwononse non mwen. So, pou pi kout, mwen just di yo mwen rele Flower. Flower se yon bagay ki fasil, tout moun ka di Flower. Pou Ayisyen, m di yo mwen rele Fleurize, gen seri ki fè sirèt ladan, but gen seri tou ki byen pwononse l. So, en un mot, lè m vini isit, mwen tou chanje non mwen, mwen tou rele tèt mwen Flower. E pa mwen chwazi rele l Flower pou l pi fasil, paske m pa renmen lè moun ap di non mwen pou y ap di, oh, Fleurize, Florize, y ap chanje non m. No, m vle pou yo rele m Fleurize. Si yo pa ka rele m Fleurize, m just di yo Flower. Pou pi fasil, pawòl fini. Dezyèm kesyon an se, konbyen mwen, kòman yo di bagay sa? Konbyen mwen, ki pwa m? Ki pwa m? Ok, mwen 160, yes, 160. Mwen mezi, pwa mwen se 160. Yes. Twazyèm kesyon an, kisa mwen ap aprann lekòl? Sa se yon bèl kesyon li ye. Mwen aprann anpil bagay. Mwen kòmanse anpil bagay tou, mwen pa fini yo, men li pi bon lè w gen eksperyans nan plizyè branch. Sa mwen aprann, mwen fini high school, m ka di mwen fini filo. An Ayiti, m te ka di m fini filo, yeah. M fini filo, mwen ale nan inivèsite. Kounye a, mwen pa vrèman gen yon bagay mwen fokis sou li, men sa mwen plis renmen an, li se hôtesse de l'air. Oh my God. Yeah, but m poko fini non, bon m ba nou istwa. Gen anpil bagay mwen aprann, pou m wè egzakteman nan kisa mwen ta renmen ale, pou m kòmsi di ok, men sa mwen chwazi, m pa vle kòmanse l pou m pa fini menm jan avèk lòt sa m aprann, ke mwen pa fini. Lè mwen fini high school, mwen te chwazi pran yon bagay ki rele CNA. Se kòmsi like w ap travay nan lopital, ou ka travay nan kay tou. Men lè m te vin pran CNA an, mwen pa t vrèman, lè moun yo te voye m al fè yon bagay ki rele, m ka di li rele repetisyon, pou wè si w renmen travay lan. So, m te peye kòb lan, mwen te fè, mwen te peye kòb lan, mwen te kòmanse ale, mwen ale, mwen pase tout egzamen mwen, e, but gon egzamen leta pou te pran, but anvan w pran egzamen leta, fò te pran yon, fò t al pran, fò al fè repetisyon. So, lè m ale nan repetisyon an, lè m te konn ap fè aprantisaj sou, lè m te konn ap fè aprantisaj sou moun, sou nounous yo, m te ka di sou mannken yo, M te wè se te yon bagay ki fasil, m di, ah, yon bagay fasil li ye, m ap annik foure egwi, m ap annik retire rad, you know, bagay konsa yo. But lè m ale nan repetisyon, pou m al fè l sou moun, bon moun nan, se te gen 2 semèn repetisyon anvan pou t al pran egzamen leta. Lè m al nan repetisyon an, premye semèn nan, m ka di premye jou m rive an, oh my God! Premye jou m rive an, mwen kriye. Mwen kriye paske m di, non, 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 m s on moun, si m pa renmen yon bagay, m pa pral fè l poutèt kòb. M pa renmen l, m ap just chwazi m pa fè l. M pa gen pwoblèm pou m fè yon bagay m pa renmen. Mwen pa renmen, but m pa pral kòmsi depanse kòb ladan li pou m al aprann li. Li kan dwa yon just yon senp travay m jwenn, but m jwenn li, but m pa oblije al depanse kòb ladan li, bagay konsa yo. But si e konsa, m ap just ale m pran, m di ok, m la pou kèk tan, kèk jou, but m pa la pou toutan. Olye pou m al pran bagay, m al peye kòb pou li, an apre pou m vin reyalize ke mwen pa renmen li. Yes, mwen pèdi kòb lan, paske lè m te fin fè 2 semèn nan, m di non, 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 sa se pa mwen menm. Gen anpil moun ki di, fini li, ou deja bay kòb lan, ou deja envesti ladan, ou deja bay tan. M di ok, m konprann sa, m bay tan, m envesti ladan li. But sa se pa mwen menm, mwen pa kwè m ap kab gen kouraj pou m fè travay sa. Paske mwen menm, m s on moun pa renmen wè san, mwen pa renmen wè san, mwen pa renmen kòmsi anviwònman lopital lan. M pa renmen li, kòmsi m pa renmen kòmsi pou m ap touche kò yon lòt moun si se pa kò m li ye. Kòmsi m pa tèlman renmen l. M pa di m p ap fè li pou yon moun, kòmsi yon moun mennaj mwen, manman m, m pa di m p ap fè li, but pèsonèlman kòmsi kòm yon karyè m pa wè mwen menm pou ki fè li. E, yeah, so se te sa. Epi mwen t ale, m ale, m aprann yon lòt bagay ankò. Epi, ki se otès anlè, m t al lekòl pou sa. Lè m ale lekòl pou sa, mwen wè mwen nan po mwen. Chak fwa mwen vwayaje, mwen di yes, mwen renmen li, mwen renmen li. Se sa fè kounye a, mwen plis fokis sou li. Apre lekòl lan, mwen pase egzamen yo, mwen pase, mwen konprann tout bagay yo. Men, e sa fè kounye a, mwen chwazi li, m di wè pa wè, se li menm pou m fè. But gen anpil moun ki di konsa ke ou pral gen fwaye, ou pral gen pitit, ou pa ka fè tout tan w ap vwayaje. Se poutèt sa m ap panse ke, malgre m pran hôtesse de l'air lan, m panse ke pou m al pran dantis. Dantis, m pa di m ap vin yon dantis non, m konnen non. M just ap pran yon bagay ki rele pou m asistan, dental hygienic. So, sa vle di mwen pral netwaye dan moun yo, but mwen pa yon dantis. Ok? Se sa mwen panse mwen ka pran apre hôtesse de l'air lan, m ka fè yon 2 zan, 3 zan ap travay ladan li. An apre, lè m prè pou m fwaye, kòman m te ka di sa? Lè m prè pou m fè fwaye, m pa konnen yon bagay konsa, lè m gen pitit, bagay konsa yo, m ka just di ok, m ap rete avèk dantis, bagay dantis lan. Yon lòt kesyon ankò te poze mwen, èske mwen gen pitit? Non, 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 mwen pa gen pitit. Mwen renmen timoun anpil, but mwen pa gen pitit. M gen fiyèl, but m pa gen pitit. Mwen renmen timoun, like, m vrèman renmen timoun. Men m poko, kòm yo toujou di konsa, ou pa janm prè pou fè timoun. M pa ka di m prè, m pa kwè m prè, mantalman, mwen poko prè. But depi m prè an, depi l vini tou, m ap reziye m avèk li. But mantalman, m pa ko kòmsi m santi m prè pou sa. Yon lòt kesyon ankò, kisa l te ankò? Èske mwen genyen frè avèk sè? Wi, mwen gen frè avèk sè. Mwen genyen de sè, e mwen gen yon frè, yon ti frè m. Oh, cheve yo pa vle rete. M gen yon frè, and then m gen de sè. M se twazyèm, de, premye, de, yeah, m se twazyèm pitit manman m. Ti frè m nan se dènye pitit manman m. Epi, yon lòt kesyon ankò. M bliye kesyon wi. M te ekri yo nan telefòn nan, but sorry guys. Yon lòt kesyon m chonje ankò. Kijan mwen wè tèt mwen nan 5 an ankò? I don't know. Nan 5 an ankò mwen wè tèt mwen, m te ka di, m pa konnen, m pa vrèman konnen, but nan 5 an ankò m ta renmen, m pa konnen, m ta renmen gon gwo kay, m ta renmen gon bèl kay, m ta renmen gon gwo bèl kay, you know. E konsa m ta wè li, epi m ta renmen kòmsi gon, m ap fè yon bagay mwen renmen, e pa yon bagay mwen pa renmen, tankou m di nou deja, m pa pral fè yon bagay poutèt lajan, m ta renmen fè yon bagay mwen renmen, mwen pasyone de li. Epi, yon lòt kesyon ankò, ki laj mwen? Sa, m p ap reponn kesyon sa non. M ap kite nou tout pou nou ban m anba videyo an a ki laj nou wè mwen sanble. A ki laj nou wè mwen sanble? Well, so se konsa mwen te fini ti videyo pou nou jodi an. N ap wè yon lòt fwa ankò. Mwen ta swete nou abòne, pataje, epi m ap pote plis ti videyo pou nou. M gen yon sipriz k ap vini pou nou, yon bèl ti vlog mwen pral fè. So, rete branche, pa debranche, m ap vini pou nou avèk yon lòt ti videyo. Mèsi anpil avèk nou tout ki te pran tan nou pou nou gade ti videyo sa. N ap re wè ankò. Bye bye.